dwòt nèt. Wout la flat, pa jwenn moun menm. Ti nonm sa, e pa li menm konn wè a Jerry nèg Okap la? Wi, m konn wè l. M pral tcheke. Bonswa. Bon, kòman manzèl rive la konsa? Bonswa. E pa ou menm konn wè a Jerry nèg Okap la? Wi, Jerry epi patnè l. Mwen misye toujou ansanm. Sa k pase? Misye gwo vagabon wi. Men nèg la sipèsta kòman vagabon an? Misye nèg mwen l te ye. Kiyès ki sipèsta a? E pa Jerry k ap rele m tout jounen, k ap pale avè m, m ap meprize l la? Sa sou m di m ap twò manti. Wi, Jerry ap fè chen nan pye m li sipèsta. Èske w vle m desann avè w? Menm sa w t wè l la, ann ale. Menm sa w t wè l la, ann ale m al moutre w kote l ye. Èske Jerry ap fè erè sa? Fè erè, bon vagabon konsa. Tèlman Jerry la bay manti, yon vagabon konsa. Kòman ki sipèsta? Machandiz la gwo nèg men. Epi tou konnen bay sa m pa pale w nan telefòn. Ah ah non cheri, m pa gen pou touche sipèsta. M deja di w sa. Wè mwen menm ou gen chans pale avè m la, se yon opòtinite ou jwenn. Paske menm kòmsi m pa souvan pa nan blòk la. Talè a pandan m sot kote w la, la kòmsi m kanpe la. Ou konnen kòmsi gen yon moun k ap tann la. Manzè rive kote m, li di oh, Jerry, Jerry, kokorat, Jerry ap sibime. Li di oh, wè Kiyès moun li ye? Kiyès sa? Yo pa ta renmen moun nan fason, si ta moun nan fò di m, men mete m alèz, men paske manzè ap bay dispèk lan. Li pa nan sans mwen menm. Kiyès moun m pa rekonèt ki non w ap di la. Men manzè, manzè. M pa rekonèt li non menm. Kot kwaze avè l? Ey, ou pa rekonèt mwen? M pa rekonèt ou menm. Bon, tout lajounen w ap rele m, w ap fè chen nan pye m. Ki nimewo telefòn mwen? Yon lò gen moun sa w pa tcheke m nan adrès. Pa gen istwa.